Bonjou, bonswa, sa va depann de ki kote ke w ap swiv nou. Au nom du comité du groupe EVC, ki se Évolution Chrétienne, jodi an nou la jis pou nou ka prezante eskiz nou pa rapò de feyton an ki fè yon ti kanpe. Men sa ke nou vle fè w konnen, se pa kanpe ke nou kanpe e se pa fini ke li fini non plis. Men se jis pa rapò de viris lan, kowona, k ap pwopaje dans le monde entier, ki fè ke nou oblije pran yon ti poz, nou oblije ap obsève, ap analize pou nou wè kòman ke nou kapab rebalanse ankò. E nou la, n ap travay, n ap panse, nou pa bliye nou, ok, nou la, n ap travay. Men èske w konnen gen yon fason ke ou kapab ede nou pou travay la kapab avanse plis? Ki fason ke li ye? W ap abòne avèk chanèl YouTube lan ki se EVC Évolution Chrétienne. E lè w fin abòne, w ap klike sou ti klòch lan, notifikasyon an. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, w ap jwenn tout sa ke nou lage, w ap jwenn yo. Epi lè w fin fè sa, kisa ke w ap fè ankò? W ap pataje, w ap kòmante, w ap like. Pa bliye se fason w kapab ede nou, fè l pou nou. Men sa w ap pretann, sa w ap pretann ki fè w poko kapab abòne avèk chanèl la. Bon gade, avan yè m ap pale avèk yon moun, li di m li abòne avèk chanèl la. Lè m mande ki kote l ap viv, li ban m yon non. M vrèman sezi paske m poko janm tande non sa. Se aprè l ap eksplike m kèk lòt peyi ki yon ti jan tou prè li. Se la ke m ap vin wè egzakteman ki kote l ye. Mezanmi! Yo di se chinwa ki gen pye poudre ki mache plis dans le monde entier. M pa kwè ayisyen mache plis gèlè. Antouka, si nou pa ta premye, ou mèt konn nou se dezyèm. Antouka, n ap swiv ou sou chanèl YouTube lan ki se EVC Évolution Chrétienne. Tchaw tchaw! Bonjou, bonswa, sa va depann de ki kote ke w ap swiv nou. Au nom du comité du groupe EVC, ki se Évolution Chrétienne, jodi an nou la jis pou nou ka prezante eskiz nou pa rapò de feyton an ki fè yon ti kanpe. Men sa ke nou vle fè w konnen, se pa kanpe ke nou kanpe e se pa fini ke li fini non plis. Men se jis pa rapò de viris lan, kowona, k ap pwopaje dans le monde entier, ki fè ke nou oblije pran yon ti poz, nou oblije ap obsève, ap analize pou nou wè kòman ke nou kapab rebalanse ankò. E nou la, n ap travay, n ap panse, nou pa bliye nou, ok, nou la, n ap travay. Men èske w konnen gen yon fason ke ou kapab ede nou pou travay la kapab avanse plis? Ki fason ke li ye? W ap abòne avèk chanèl YouTube lan ki se EVC Évolution Chrétienne. E lè w fin abòne, w ap klike sou ti klòch lan, notifikasyon an. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, w ap jwenn tout sa ke nou lage, w ap jwenn yo. Epi lè w fin fè sa, kisa ke w ap fè ankò? W ap pataje, w ap kòmante, w ap like. Pa bliye se fason w kapab ede nou, fè l pou nou. Men sa w ap pretann, sa w ap pretann ki fè w poko kapab abòne avèk chanèl la. Bon gade, avan yè m ap pale avèk yon moun, li di m li abòne avèk chanèl la. Lè m mande ki kote l ap viv, li ban m yon non. M vrèman sezi paske m poko janm tande non sa. Se aprè l ap eksplike m kèk lòt peyi ki yon ti jan tou prè li. Se la ke m ap vin wè egzakteman ki kote l ye. Mezanmi! Yo di se chinwa ki gen pye poudre ki mache plis dans le monde entier. M pa kwè ayisyen mache plis gèlè. Antouka, si nou pa ta premye, ou mèt konn nou se dezyèm. Antouka, n ap swiv ou sou chanèl YouTube lan ki se EVC Évolution Chrétienne. Tchaw tchaw! Bonjou, bonswa, sa va depann de ki kote ke w ap swiv nou. Au nom du comité du groupe EVC, ki se Évolution Chrétienne, jodi an nou la jis pou nou ka prezante eskiz nou pa rapò de feyton an ki fè yon ti kanpe. Men sa ke nou vle fè w konnen, se pa kanpe ke nou kanpe e se pa fini ke li fini non plis. Men se jis pa rapò de viris lan, kowona, k ap pwopaje dans le monde entier, ki fè ke nou oblije pran yon ti poz, nou oblije ap obsève, ap analize pou nou wè kòman ke nou kapab rebalanse ankò. E nou la, n ap travay, n ap panse, nou pa bliye nou, ok, nou la, n ap travay. Men èske w konnen gen yon fason ke ou kapab ede nou pou travay la kapab avanse plis? Ki fason ke li ye? W ap abòne avèk chanèl YouTube lan ki se EVC Evolisyon Kretyèn. E lè w fin abòne, w ap klike sou ti klòch lan, notifikasyon an. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, w ap jwenn tout sa ke nou lage, w ap jwenn yo. Epi lè w fin fè sa, kisa ke w ap fè ankò? W ap pataje, w ap kòmante, w ap like. Pa bliye se fason w kapab ede nou, fè l pou nou. Men sa w ap pretann, sa w ap pretann ki fè w poko kapab abòne avèk chanèl la. Bon gade, avan m ap pale avèk yon moun, li di m li abòne avèk chanèl la. Lè m mande ki kote l ap viv, li ban m yon non. M vrèman sezi paske m poko janm tande non sa. Se aprè l ap eksplike m kèk lòt peyi ki yon ti jan tou prè li. Se la ke m ap vin wè egzakteman ki kote li ye. Mezanmi! Yo di se chinwa ki gen pye poudre ki mache plis dan le mond antye. M pa kwè ayisyen mache plis genlè. Antouka, si nou pa ta premye, ou mèt konnen nou se dezyèm. Antouka, n ap swiv ou sou chanèl YouTube lan ki se EVC Evolisyon Kretyèn. Tchaw tchaw! Bonjou, bonswa, sa va depann de ki kote ke w ap swiv nou. Au nom du comité du groupe EVC ki se Evolisyon Kretyèn, jodi an nou la jis pou nou ka prezante eskiz nou pa rapò de feyton an ki fè yon ti kanpe. Men sa ke nou vle fè w konnen, se pa kanpe ke nou kanpe e se pa fini ke li fini non plis. Men se jis pa rapò de viris lan, kowona, k ap pwopaje dan le mond antye, ki fè ke nou oblije pran yon ti poz, nou oblije ap obsève, ap analize pou nou wè kòman ke nou kapab rebalanse ankò. E nou la, n ap travay, n ap panse, nou pa bliye nou, ok, nou la, n ap travay. Men èske w konnen gen yon fason ke ou kapab ede nou pou travay la kapab avanse plis? Ki fason ke li ye? W ap abòne avèk chanèl YouTube lan ki se EVC Evolisyon Kretyèn. E lè w fin abòne, w ap klike sou ti klòch lan, notifikasyon an. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, w ap jwenn tout sa ke nou lage, w ap jwenn yo. Epi lè w fin fè sa, kisa ke w ap fè ankò? W ap pataje, w ap kòmante, w ap like. Pa bliye se fason w kapab ede nou, fè l pou nou. Men sa w ap pretann, sa w ap pretann ki fè w poko kapab abòne avèk chanèl la. Bon gade, avan m ap pale avèk yon moun, li di m li abòne avèk chanèl la. Lè m mande ki kote l ap viv, li ban m yon non. M vrèman sezi paske m poko janm tande non sa. Se aprè l ap eksplike m kèk lòt peyi ki yon ti jan tou prè li. Se la ke m ap vin wè egzakteman ki kote li ye. Mezanmi! Yo di se chinwa ki gen pye poudre ki mache plis dan le mond antye. M pa kwè ayisyen mache plis genlè. Antouka, si nou pa ta premye, ou mèt konnen nou se dezyèm. Antouka, n ap swiv ou sou chanèl YouTube lan ki se EVC Evolisyon Kretyèn. Tchaw tchaw!